bagay sa menn. Jan ti bagay sa yo frè, yo, mwen menm m pa konn kisa pou m fè pou m kite l frè. Monchè, di sa l ye la? Ou gen kò di sa l ye la? E sa w konnen pa vrè? Alèz monchè, bagay sa l ap fini avè m wi zo. M pa w manti baz. Yo, m pa kab travay nan chinwa a menn. Epi pou w ap fè bagay sa tou. Li pa bon non apa. Yo, ou resi di yon bagay baz. W ap travay yon fucking chinwa k ap fini avè w. Bagay sa ap fini avè w. Sa tou menn. E gen lòt bagay ankò fò w jere. Yo! M pa ba w manti menn, fò m kite l paske l ap fini avè m menn. Ou pa janm te gwo lè m fèk vini menn. Monchè, fini yon sèl kou wi baz. Baz, mwen menm sa se gwosè m. Sa e gwosè, a e gwosè natirèl mwen. Bagay la sagajem tou men l plis fini avè w papa. Yo! Yo! Zanmi! Mwen menm k ap ki deyò a Jezi renmen w. Jezi renmen w, vin jwenn Jezi. Paske l di nan pawòl li, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Ah, ah, monchè, w ap ranse mwen. Yo, oh, Johnson la te ka parèt devan w. Ranse, monchè. Johnson la te ka parèt devan w. Pandan se tan m ap di sa, bagay la bon tou, baz. Yo, mwen, li bon, baz, li bon, mwen, fò m fini avè l, baz. Fò m fini avè l, baz, yo, yo. Jan m di w bagay sa yo, frè, yo, mwen menm, m pa konn kisa pou m fè pou m kite l, frè. Pale klè mesye, fè m konprann mesye. M pa konprann sa n ap di a mesye. Pale klè. Baz, on kesyon de mastibasyon k ap ban m pwoblèm. Mastibasyon. Èlve menn, ou pa konn sa k èlve a? Mesye, laponyèt. Laponyèt monchè, ou jwenn bagay la wi frè pa m. Laponyèt monchè. Ah. Hey hey! Woy!